Manmi, kòman w ye? Trè byen. E nou wè w ap viv andedan vilaj la. Se konbyen tan w gen andedan vilaj la? M la depi an 91. Sa vle di ou gen anpil tan depi w ap viv la? Wi. Ou gen timoun andedan? Non. Timoun yo, nou sot avè yo. Ou kite, ou al lòt kote avè l? Manman yo al fè desant ka moun avè yo, men mwen m pa vle al fè desant ka moun. Sa k fè sa? Bondye ban moun toujou pa la. Se ladan m dòmi. Men mwen m pa vle al fè desant ka moun, e sa k fè m pa ale. Yo ban nou 3 jou pou n kite zòn nan, wi. Bon, m pa konnen. Ou prè pou kite zòn nan? Men m pa gen kote pou m ale. Konbyen tan ou gen nan zòn nan? E gon lòt bagay tou, men kisa w regrè, ou regrete si w toutfwa w t ap kite zòn nan? Kisa m regrèt? E pa anyen m regrèt non, paske m pa gen kote pou m ale. Men yon fwa ke leta ba w kote pou w ale, w ap ale? Wi, si leta ban m kote pou m ale, m prale. Mèsi manman. Pou yo di pou nou bay site a, nou inosan. Yo di se vre nou inosan. Men si nou nan grangou, sitou mwen menm m konn fè komès, m pa ka fè komès ankò. Chak lè m ap sot deyò a, yon pwoblèm. Mwen menm m p ap ka kouri kite vilaj la. Si nou di m kouri kite vilaj la, fòk nou ban m yon lajan pou m fèmen kay deyò. Avanyè m sot antere papa m, m pa gen yon goud nan men m. Pou m sot deyò a se yon pwoblèm. E mwen menm se yon gason demele, tout sa m bezwen, m ap vann li. M te mèt sèl twalèt m p ap vann. Si m ap viv konsa, m pa ka manje, m pa ka bwè. Yo di pou nou sòti. Sòti an se youn wi. Al kote w prale a, w pral pran desepsyon nan men moun, yo pral di w konsa o wi, lè w te bon yo pa t konnen w, e pa pandansetan gen kouri a, pou w vin drive lakay yo, y ap ba w pwoblèm, y ap pete sou ou, bon ou menm ou pa ka fè yon pa. Mwen menm m pa konn ret kay moun mwen menm m di w sa. Depi a 10 an m nan vilaj, m gen 31 an la kounye a la. M pa janm konnen yon jou m mele nan zafè moun paske se biznis mwen m konnen. M ap sòti wi, men fò m gen kòb lan menm pou m sòti pou m al yon lòt kote. Ebyen mèsi se sa m te vle di mwen menm paske mwen menm mwen grangou anpil m p ap ka sòt deyò a mwen menm pou m tonbe nan lari a pou menm fanmi m pa jwenn mwen pou yo antere m. Grangou k ap touye m. Fòk m fè biznis. M ap sòti wi men fò m gen kòb lan menm pou m fè biznis anben mèsi e sa m te bezwen di mwen menm. Bon bon mesye. Ok. Madam kòman w ye? M byen an Jezi. Ou nan Vilaj de Dye, sa fè konbyen tan w ap viv nan zòn nan? M gen 22 zan nan vilaj la. Sa vle di ou gen timoun nan zòn nan? M fè 3 pitit la. Premye pitit mwen gen 21 ane. Ok. Nou tande menm jan ansanm avèk mwen, minis jistis lan ba nou 3 jou fran pou n kite zòn nan. Kisa sa di w? Pou nou ta kite zòn nan, fò l ta pran yon kote pou nou. Pou tout moun ki rete pou yo ka ale. Paske pa gen kote pou nou ale, nou pa pral kay moun pou nou al dòmi. Timoun nou deja nan lari, nou pa ka nan lari tou. Chèf nou la l kanpe avè nou, nou p ap dekouraje non. Mèsi. Aktivite nou. Nèg la chwazi ba n 12 è de tan pou n kite yon zòn. Nan tout zòn ki gen bandi, m pa kwè pa tretman sa a omwen ou jistis de ou minis de la jistis te ka bay yon zòn. Tout kote k gen bandi, sèl Vilaj de Dye k gen bandi. Sèl Vilaj de Dye k gen moun ki pa bon. Men konsa tou gen moun ki pa bon la, konsa tou gen moun ki bon la tou. Poukisa l oblije met tout moun nan menm kad, met tout moun nan menm panye? Lè l chwazi di tout pèp la kite la, kote l te prepare pou nou? Li te, èske l mete yon abri? Omwen lè m pase m pral pran pitit mwen, madanm mwen la, lè m fèmen sa, kote m pral al, kote m pral dòmi? Konbyen tan w gen depi w ap viv nan Vilaj de Dye? Monchè, m la depi avan 2004. Tout evedman pase nou la. Ou konprann? Tout evedman pase nou la. Jis, jounen jodi a, minis lan mete nou nan yon sitiyasyon, bon, menm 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 m pa ka eksplike sa m ap di la. Konbyen timoun ou genyen la? M gen 2 timoun. E madanm ou? Madanm mwen, vrèman. Bon, timoun mwen, vrèman se yon kote m oblije voye l al kache, men menm menm m pa ka oblije. Kisa w fè kòm metye? Biznis nou fè. Bon, nou vann dlo pou gade. Wè l. Omwen n pa ka vann dlo. Nou fè, nou gen jwèt game la. Bon, ban m ouvè sa pou nou.